Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa nan lè wap gade videyo a nap diw byenvini sou Info 24 se chanèl pa w la k antre lakay w nan lè sa chanèl enfòmasyon an jan n toujou diw li a kote enfòmasyon an ye nou pral chèche l pou n pote l ba ou lakay ou jan l ye a san fòs kote san voye monte san w pa bezwen fè okenn efò pou sa wap sèlman bezwen abòne avèk chanèl la si w potko fè sa Sonje pou aktive ti klòch la pou ka toujou konnen chak fwa nou pibliye yon nouvo videyo. E si toutfwa w te fè sa deja, nou remèsye w, felisite w paske w fè yon chwa entelijan, ou chwazi Info 24 pou enfòme w. Kontinye ede nou pataje, kite yon kòmantè, bay sijesyon pa w, se inik fason ou ka ede nou avanse. E se konsa tou w ap ka ede plis moun enfòme. Gwo batay pete nan Latibonit antre baz Ti Mepri a avèk baz Odma nan Savyen kote Ti Mepri deklare li debake, li bay Odma anpil mò e li konfime li boule kay e l ap atake Odma fò l pran l, Odma kache ki fè l pa t jwenn chans pran l, se konsa sa t ap dewoule jodi a nan Latibonit. E n ap raple w Odma se youn nan bandi ki te genyen gwo altèkasyon avèk depite Prophane, li te pwomèt fòk li pran tèt depite Prophane, li estime ke se depite sa ki te mete l e nan sa l ye a. Ann al swiv videyo a pou plis detay. Kanibalism nan, yon mouvman kanibal anraje, e m di tèt mwen fò m chache jwenn youn nan nèg ki te patisipe nan aksyon an, e se nan sans sa a m al jwenn Ti Mepri, Ti Mepri se nèg Jan Deni, nou pral eseye fè kontak a Ti Mepri kounye a la, paske kisa k pase Ismaël, tankou yè moun yo estime ke nou pa t dwe rele Ti Lapli pou te ban n enfòmasyon. Lè bagay yo ap pase, par le souci même d'informer piblik pa nou an, nou blije eksplike moun yo kisa bagay la ye. W ap dakò avè m, yè gen anpil moun ki pran bal nan zòn Matisan. Si nou pa t pale a Ti Lapli yè swa, peyi a pa t ap janm konn sa k pase a. Ou konprann? Paske pa gen pèsòn moun k ap enfòme w. Nan sans sa a, nou pral fè yon ti kout pye nan Jan Deni. E pandan m ap pale a misye talè a, misye di m, monchè, m p ap ka ret pale avè w paske m nan goumen toujou. Ban n al rele l epi n ap rete sou liy nan Ismaël pa fèmen avèk mwen, tan pou m fè kontak ansanm avèk li pou ke nou kapab pale avèk piblik Bokante Lapawòl la, oditwa Radyo Mega yo. Dakò, pa gen pwoblèm Guerrier Henry, k ap n ap fè kontak avèk li la nan jan nan pou n al pou n pale avèk Ti Mepri. Wi, mwen swiv diskisyon sa yo tou sou yon gwoup de moun k ap repwoche Guerrier Henry li pa t dwe pale avèk Ti Lapli yè swa men kiyès ki ka desann? Èske nou rekipere Guerrier Henry? Èske Guerrier Henry deja Wi Guerrier? Nou gen Ti Mepri avèk nou. Ti Mepri, bonswa, ou sou Radyo Mega, kouman w ye? Mwen salye tout moun k ap swiv Radyo Mega pou moman, ni moun ki nan 96 nan radyo a. Non m se Ti Mepri. Ti Mepri di nou, imaj yo vin jwenn nou Pòtoprens, nou wè moun rache, ponyèt rache, tèt rache, pye rache. E kisa k pase menm nan Ti Rivyè Latibonit jodi a? Nèg yo se vòlè ap vòlè, mache a koupe nan kafou a, kafou fèy, se vòlè tout sa moun ap pase se pran. Menm si moun nan gen fede a moun yo pran. Malgre tout sa m eseye fè ansanm avè w, m frape avè w, m wè ke moun yo gen yo mouri, chak y al nan kafou a, m al nan mouda m, al tire nan mouda yo, m fè yo kite zòn nan. Yo pa ba yon brik, yo pa ban yon brik. Malgre mwen eseye konn sou telefòn ap ban m bri, malgre m mande, a monchè, ann bay komin nan yon chans. Chak m ap di yo sa, se lè sa yo vòlè plis ke li menm sou a. Sèt fwa si, nèg yo atake nèg moun bagay. Bagay mete men nan pat la, li di men wi, n ap pran nèg yo, n ap atake nèg yo jiskobou. Epi nèg yo fèk kòmanse, nèg yo fèk kòmanse, nèg yo taye zòkèt la, chay la dèyè a. Ti Mepri, konbyen moun ki mouri jodi an, piske yo di m lapolis arete Odma? Èske w kapab pale de lè n fè atak la sou nèg yo? M pa fin kon, mo arete Odma, m pa menm fin kwè a, paske m nan batay nèg la, e lè m wè nèg la pase Odma, m pa wè Odma, pa arete Odma, fò m pran Odma. Ni Dickson. Dickson pran bal li wè, se kou l ap kouri. Dickson m ap vin sou ou. Mèt poze w. W ap tande radyo a, m ap tande radyo a la wi. M ap vin sou ou. Ou fèk kòmanse nan batay. Fèk kòmanse nan batay. Nan ki zòn sa pase Ti Mepri? Nan ki blòk konba sa pase? Sa vyen nèt m antre. Sa vyen nèt tout. A tout kote. Yo kache. Yo pa ka kanpe goumen. Y ap kache anndan kay. Kache pou yo tiye moun. Ou konprann m di w? Se kache yo kache. Se pa moun gen mouri yo. Se paske yo kache. Men moun sa yo ap al sot sou yo nan kay la, yo tou pete bal. E moun yo pa tann, se pa moun ki a zam yo tchwe. Se ti peyizan yo ki a manchèt yo tiye. Paske mwen, moun mwen pran yo, se te gen zam nan men yo. Sa gen kouvri zam, gen moun pran ak zam nan men. Men zam sa yo, Ti Mepri, èske n ap remèt lapolis yo? Kisa n ap fè avèk yo? M te vin met lapè a. Se lapè m bezwen mete. M vin mete lapè a, men mwen m prè tou pou lajistis tou. Ti Mepri, gon bann imaj ki vin rantre Pòtoprens, n ap gade pye moun koupe, bra moun koupe. Ki moun sa yo ki mouri, yo rache yo, ki moun yo ye? Bon, kòm m pa ka fè non tout moun yo, paske m pa wè imaj yo. Men gen moun pa m, gen moun pa yo tou. Paske tou de bò ap voye moun. Yo voye, m voye. Men sa yo gen pou yo de mwen yo. Kote pou m rive yo, mwen m gen twòp mas pèp ki dèyè m nan. Men fè moun yo tounen, ki fè m pa gentan pran tout sa yo gen an. Yo mouri pa pakèt. Sa yo pran, sa k al lopital, m pa bezwen konnen. Men rèv mwen, se pou m okipe sa yo nèt. Ok, men pou kounye a kòman zòn nan ye piske yo di m gen dife ki mete nan plizyè kay? Ah monchè nou bwate wi tout moun yo bay se sitirè mal tout sitirè map dechouke nèg yo nèt mwen si nèg pa m yo si yo te tande m m pa kite kay la sa menm non se nèg yo kouri pran laji a m moute m tap mouche yo nèt pou yo te boule kay wi lè yo pa moute yo pa boule kay lè sa se yo menm map fè yo tounen fè bak yo pran ni gaz lage nan lari si yo te kòmanse met gaz nan kay yap boule kay yo ta banm plis fòs. Pou m pran nèg yo. Paske nèg yo kouri ap kouri, yo p ap kanpe batay. E kache ak kache yo p ap kanpe batay. Ou di w bon, ou di m ke ou nèg yo ap rele radyo, yo pare, yo prè, chak m di m ap vini, m pa janm vini. Jodi a m vini pou kesyon kache. M vini, m envite w di m ap vini. Wè bagay la pa lè sa fè. M envite w di m ap vini. Jodi a mesye pare non m sou non. E m pa wè kilè m ap pran. Ti Mepri, ban m mande w, mesye Odma yo, yo di m dènyèman gen zam ki vin jwenn yo, yo di gen katouch ki vin jwenn yo. Selon ou menm, nèg sa yo, pou kiyès y ap travay menm? Paske gen anpil pwoblèm nan zòn nan. Non, m gen bagay m poko pale. Paske m pran nèg yo, lè m rive sou nèg yo anvan, m ap kite leta k rive sou nèg yo. Wè, tout gòch la m ap mwen k ap rive sou yo. Depi aswè m kòmanse bay bal. Alò. Mwen kòmanse voye bal vini. Gen, ban m mande Ti Mepri sa. Ki de kan k ap goumen la? Savyen ak ki kan? Savyen ak ki kan k ap goumen? Se Savyen avèk Gran Grif oubyen Savyen avèk Barak? Gran Grif la, e Gran Grif la, e baz la ki Gran Grif la? E baz pa yo a k ap mache vòlè a? Sa, Gran Grif la ap goumen avèk popilasyon an. Ki Gran Grif la se baz ki twouve l nan Savyen an. Yeah, yeah. Men l ap goumen avèk, ou di la, baz Gran Grif ki nan Savyen, l ap goumen ak ki popilasyon ou pale de li la? Yeah, yeah. Popilasyon an t ap fè pase mizè a. Men èske baz Savyen an se li menm ki te ansanm avèk baz Anèl Joseph la? Yeah. Men pou kounye a Ti Mepri, kouman zòn nan ye? Èske gen kalm? Èske tout moun antre lakay yo? Èske gen lapè nan zòn nan? Kouman zòn nan ye nan moman n ap pale la a? Savyen, moun pa rete antre menm. Savyen m ap mete plat. Pou pa gen ras sa ankò la menm. Avèk tout ti grenn ki deyò yo, ki nan zòn vwazinaj, ki Preval, ki Moje, m ap pran yo grenn pa grenn. Wè jodi a m fè Preval nèt. Paske gen kay m pa konnen, fò m gen moun ki pou montre m kay sa yo. Paske m pa t ka fè pèp Preval la, pou pèp Preval la pase nan menm farin nan. Paske gen moun se sitwayen yo, y al lekòl. Ou konprann? Se pa moun sa yo k ap dakò tout bagay k ap fèt yo. Moun sa yo m ap envite yo. Tout moun ki se sitwayen nèg yo, ba nèg yo kay pou met machin, ba nèg yo kay pou lè yo nèg vòlè bagay yo, pou yo vann yo al vann Ponsonde, al vann Ti Rivyè, al vann. Gen machin k ap achte bagay nan men yo tou, m prè pou m retire yo. M konnen, m gen lis la nan men m. Èske jiskaprezan goumen ap kontinye oubyen l kanpe la pou kounye a? Demen bonè pi rèd nan mouda yo. Jan m te fè, jan m te fè nèg kanal yo. Jan m te fè nèg kanal yo, chak jou m nèg kanal yo, chak jou m nèg yo la. Chak jou. Yo mèt asire yo, di nèg yo, nèg l ap travay pou yo, nèg y ap travay pou yo a, di nèg yo, yo pot machandiz ba yo toujou. Pi rèd. Paske Pou kiyès y ap travay? Pou kiyès y ap travay? Non, sa m poko ap di yo. Sa yo se lè m pran yo, nan fò m pran yo. Paske m gen nèg, pou yo konnen, yo konnen, Pòtoprens pa m ye tou wi. Pou yo konnen, menm si kote yo ye a konnen m pa ka rive non. M ap rive. M ap fin met lapè la, e mwen pran grenn pa grenn. Ou menm Ti Mepri, pou ki kan w ap travay? M ap travay pou okenn kan, m ap travay pou m libere yon pèp. Ok, ok. Men moun yo, ou genlè gen yon pakèt moun k ansanm avèk ou la? Mèsi. Ou genlè gen anpil moun k ansanm avèk ou la, Ti Mepri? Ah, tout moun lakay mwen la wi. Tout moun lakay mwen la. Tout moun lakay mwen la. Èske ou ka pase m yon lòt sitwayen? Ou ka pase m yon lòt sitwayen pou m fè yon ti pale avèk li? Pase m yon lòt sitwayen. Sitwayen ki nan zòn nan? Wi, sitwayen nan zòn nan. Nan moun k avèk ou yo. Moun ki avèk nou nan, ban m di w. Moun ki avè nou yo dèyè nou yo, depi m pale, m pale pou tout. Ah, ok, ok, ok. Enben, Ti Mepri, mèsi anpil, mèsi anpil. E ou di m pou kounya a, sitiyasyon an ti jan kalm, men ou anonse demen si Dye ve, konba a va kontinye. Bon, konnen se aswè m pa wè lè m ankò. Ale, pou nou bay pou yo, pou nou kanpe batay. M ka batay. M tout fanm sou menm jèn gason. Men èske ekip sourit lan ansanm avèk ou tou? Oh, ban m di w, yo pran moto nèg sourit yo, yo pran moto yo, yo ba moun yo kou nan mache Ponsonde, pou sa yo pa gate yo, sa ap gate yo. Mèsi anpil Ti Mepri, mèsi anpil. Mwen menm tou. Vwala, e Vincent Ariel se Ti Mepri. Ti Mepri se youn nan moun jodi a ki te nan goumen. Men fò m di w, imaj yo tèlman. Alò, Ti Mepri a, li anfas Odma. Wi, se Ti Mepri anfas Odma. Ti Mepri se li menm ki nan Jan Deni. Ok. Ti Mepri se li menm ki nan Jan Deni. E se li menm ki nèg sa yo, kòm tou, yo toujou plen de yo sibi anpil aksyon de nèg Odma yo. E jodi a, yo kanmenm deside pou yo kapab pran revanch yo. Men fò m di w, imaj yo vrèman. Wi, wi, mwen wè imaj yo sou yon gwoup, se vrèman chokan. Terib, terib. M ap gade nan yon kafou ki gen yon kesyon de kwa, eksetera. M wè nenpòt 12 pye rache tankou kochon, se yon bagay anraje. Antouka, nou pral genyen fè yon ti pale avèk yon zanmi ki nan Senmak, k ap ban nou rès enfòmasyon, piske lapolis genlè fè 2 arestasyon. Nou pral wè sa un peu plus tard, men li te enpòtan pou ke nou fè yon ti pale de sa. Mèsi anpil Jean Ismaël Valestin, n a genyen pou n fè yon ti pale. Bon travay, good job, epi tout moun, bon wikenn. Mèsi, menm si wikenn nan anonse koulè deja Garry Henry, piske nou konnen genyen 2 mouvman ki anonse anndan peyi a pandan wikenn sa a. Bon, wikenn nan dòdinè li konkli, ou fini avèk li dimanch, men gen mouvman k anonse pou dimanch 27 oktòb la k ap bout 2 novanm.